Sa pa pa nou anyen ankò. Bon pwogram nan pitit kreye mo. Wouch. Ou prale? Prale. Ou prale tande. Sa m pral fè nan pwogram nan? Lè n ap pale de bagay sa ou pa mete m ladan l. Ah. Kilè w te fon konsa? Podyab. Apa w pap kite w ale? Ou pa kite l ale. Menm si pa m t kite m ale, sa m pral fè? Ok, kite sa. Kòman jounen lekòl la te ye pou nou? Ah, lekòl la te byen pou mwen, mwen. Mwen m kouche, m kouche tèt mwen, paske pwofesè ap rabla nan tèt mwen, mwen menm. Wi, m konnen e sa sèlman n t ap di, paske nou pa janm al fè anyen lekòl. Lè n al lekòl la, e pale anpil, joure avèk lòt elèv, fè zen, e sa sèlman nou vo. Sa n ap di la? Kilè manzè te fon konsa? Bon, wè mwen menm, si wè m vin la avè nou, nou pa benyen panse pou lòt bagay. Paske solèy la cho, e bò lakay mwen nou prale ki fè m al ansanm avè nou. Kiyès ki di w mache avè nou? Ann ale kite l tande, ti fi fidèl. Sa sèlman n vo. Bann pès. Ah ah, Chacha, bon kote li te ye la? Kote jwenn sa li met nan je l la? Linèt la bon. Oh, bon, li bon, li bon, ou pa, li bon wi. Atè li ranmase wi. Oh, li bon wi. Ou te ba kòchon manje? Wi, m te ba li wi. Pito m desann bo pa m pa jwenn manje devan kòchon. Koute pou wè nou, e vre. Depi maten lòt la li lekòl, li pa janm vin. M ba l, oh, m te tou Sa toujou ap radote. Visye. Ebyen pantalon sa fò m chanje l pou ou wi, genlè fè twòp zan. Bonswa papa. Ah ah bonswa wi. Ou resi lage w? Kòman w fè fè ti bouch ou fennen konsa? Solèy la, m fatige. Ah ou fatige vre. Ay gad sou tab la non. W ap jwenn m kite 3 patat. Zòrèy la fèk vini tou wi, manje 2 epi kite youn pou li. Patat, humm patat chèch la m pa. Li twòp. Mwen menm se latè m plante wi, se latè m pwodui wi. Ah ah ou pa ka manje. Ay tire inifòm nan sou ou epi al etidye. Pa mete m la se devan m nan. Ou ta manje poul a diri. Wòch nan dlo, pa konn doulè wòch nan solèy. Mwen menm malere m ye. Depi lè m te jenn m pa t konn vòlè. E pa kounya la moun pral vin fè m antre nan vòlè. Eh e ben m ben wi. Ou twò ben. Cuando un verbo es regular no clase. Ey, kanpe la demwazèl. La yon savann li ye? A kilè w vin lekòl la? M ret lwen wi mèt. Ou ret lwen wi mèt. Gade m ba w chans lan pa fè sa ankò. Mèt al chita. Mèsi. Apa nou ret chita? Bonswa, mesye Sansè. Kòman nou ye? Nou byen wi. Mettez-vous. Mèsi. Donk, nou ka konstate, apremidi a m avèk yon gwo nèg, se prezidan chinwa. Se li menm ki kore vizyon lekòl la. N ap fè plas avèk pwofesè a, se li menm ki va entwodui chinwa a pou nou menm. Pwofesè. E jan Sansè a sot di nou la a, se prezidan chinwa ki ansanm avè nou. E li gen anpil bagay nan ajannda l pou nou. Se sa k fè nou pral prezante l jodi a, e li menm li va di nou kisa l gen pou nou. Li salye nou trè fò. E li kontan wè kijan tout Ayisyen sa yo nou bèl. E li salye Bondye, gran Jewova nan syèl la ki ba l opòtinite pou l kapab la ansanm avèk nou. Wi, li di se yon plèzi pou li pou l wè gwo konstriksyon sa a ke l te fè a, kijan l bèl. Wi, li di konsa, e li gen anpil bèl vizyon, anpil bèl bagay toujou pou l fè, men fòk sa yo pran tan. Wi, li di konsa li ta renmen pran foto pou nou. Wi, li di fòk nou souri, griyen dan nou byen laj. Wi, pou l kapab montre avèk gouvèneman l lan lòt bò a. Souri non, griyen dan nou non. Li di konsa li kontan pou l te la ansanm avè nou e li pral deplase. Dakò. Ok, chak moun n ap site non la, y ap pran ka yo epi y ap tou ale. E, jeneral. Fabi. Skinny. Prezan. Kasandi. Prezan. Milendi. Prezan. Catherine Flon. Catherine Flon. Neptune. Se ou ki gen bèl non sa a? Wi. Ou konnen ou vrèman enpresyone m. Mèt la ban m kaye a m ale. Ou vrèman bèl wi. Catherine Flon, m vrèman renmen w. Mèt la lekòl pa m voye m. Depi lè w vin nan sal la ou konnen kè m vrèman ap bat fò. Mèt la si kè w bat fò pou al lopital. Ah sa pa bezwen lopital apa w tou la kòm enfimyè la w swanye m. Mèt la m ale dòmi nan je m. Oh lè dòmi nan je w e konsa w ye? Ah Catherine Flon ou konnen m renmen w anpil. E si w ta renmen avè m ou konnen ka nou ap vrèman anbeli avèk bèl nòt. E tout devwa w fè w ap pran 10 pou yo. Pa men lekòl li voye m. Menm si papa w mete w lekòl Catherine Flon. Men w kapab renmen valè lòt moun ki vin lekòl yo pa renmen. Mèt la m ale, m prale. Men dakò m vle w reflechi sou sa m di w la. M ale. Dakò. Dat m ap tann ou devan lekòl la, m panse devan m ap fann epi se dèyè m ou fann cheri. Cheri, m pase devan m pa jwenn ou non, m oblije pase dèyè kòkòt. Ah cheri. Bonswa. Bonswa. A pou sa n pa t ka tann mwen? Dat nou t ap tann ou, nou pa janm wè w. N ale. Catherine Flon. Nosan se Catherine Flon, Catherine Flon se Nosan. M kontan konnen Nosan. Anchante Catherine. Ah, yon bèl ti pitit tankou w. E pa sèlman anchante, an machan, an palan. Cheri! Ah, kòkòt, ou pa bezwen pè cheri, e pa anyen. Aww. Catherine se Bonisèt, Bonisèt Catherine. Anchante Catherine. Cheri, sa k pase menm? Apa m pou kont li? Ou konnen papa l se yon granmoun ap vin fini, li pa vle l renmen. Ah, ki bagay papa sa cheri? Fabi, konbyen fwa m di w lè w ap pale avè m, m pa site non papa? Men cheri, eskize. Bèl timoun tankou w, bèl ti prensès tankou w. Pa di w pa ta renmen akonpanye menm jan avè nou? Ann ale, m pa ka ret la ankò mwen menm, m pa ka rete. Bye bye Catherine. Ki bò lekòl Catherine Flon? Nan la diferans lan o nan bouk lan. Catherine Flon. Yon si bèl timoun tankou w, ou pa gen mennaj. Epi tou menm prèske gen 2 mwa nan zòn nan la m pa gen mennaj tou. Fòk ou gen. Wi Catherine Flon. Men se ou pou l ta ye. Ah m pa vle bagay sa yo non mesye. Jan sa bèl lè Faby ap sòti avèk mennaj li a, m ta renmen fè menm jan avè l tou. Mwen renmen w wi Catherine Flon. Oh oh! Mesye ban m ale tande. Demen si Dye vle m ap vin chèche w pandan w ap sot lekòl Catherine Flon. Ou pa santi w ap mouri la etidye la ap etidye wi. Papa! Papa wi! Depi maten w leve nan kay la, menm travay ou pa ou wè tifi a ap etidye. Bon se si yo te a deyò. Zòrèy wi. Pa retire a moun la. Pa retire pye la ladan. Koute ya madanm nan ranje kò yi la. E kòman nan anndan la? E madanm se pa fi pa la? E Joel! Kounya la kote ou rete la? Joel! Bon kounya la kote ou ye la ou menm? Sa sa? Bon gade tay granm maten an. Ale wè mesye anba ap tann nou la. E yo la ou pa dim sa? An ban ay non. Kote w te jwenn mangrov sa a? Ou pa tande ti nonm visye fò w. Sa pa mesye pa sezon pa konn. Monchè o, m pa sispèk yon bagay mesye. Jeune fille d'aujourd'hui, kounye a la se abretchen yo renmen. Nèg ki pa menm pral lekòl. Menm yon wou yo pa ka kenbe non. M pa konn kot bagay sa ap fini non. Monchè o, konpè vye blan, sa w di a e vre wi. Lotrejou, m gon zanmi mwen, yon tifi. Li di m l ap prezante m mennaj li. Oh, lè m gade m wè pantalon n se pran eskalye, pran eskalye, pran eskalye. Monchè konpè, hum. Konpè Zizi, bagay la mare. Mesye o, hum. Bon, mwen p ap ba w manti. M gon sèl pitit fi, manman l mouri nan men m, se mwen ki kenbe jiskazè. M prè pou m vann ou jounen pou li. Okenn malandren pa vin derespekte li nan men m. Dayè se zanmi m li ye. Pa gen anyen li pa di. Tonton! Tonton! Pa mache avè l, ou pa konn si l nan. Sa l vle di la a? Sa tou ap radote. Kounye a e lam nan k ap fè w pale la. Zòrèy a gen si lam nan kwit. Zòrèy! A gen si lam nan kwit. Depi maten mesye yo la m poko ba yo aryen. Men nou te vin anreta tou. Depi maten n ap tann ou. Kounya nou kòmanse pa bon la menm non. Ah, nou kòmanse plen la mesye. Travay, travay. Travay, travay. Te gentan konnen n ap banm ti sa la avan midi. Li poko bon zòrèy. Li poko bon, li poko bon, li poko bon. Fè vit non, petèt yo ta ale kite. Ale wè manje a fè yo pa vle travay. Jan sa yo visye. Wi se vre. Mwen ki te vin avèk la, mwen m pa prale kite l non tonton. M pa prale kite l non. Bon, sa sa yo gen la? Sa sa yo gen la? Bon, sa yo gen la? Gade lè yo. Kòman jounen lekòl la te ye? Byen. Waw, m twouve w bèl anpil jodi a. Mèsi. Katrin Flè, ou konn poukisa m chèche w lekòl jodi a? Non. M ta renmen konnen, èske w ap aksepte renmen avè m nan? Oh, poukisa se nan lari w ap poze m kesyon sa? Men se nan lari a m jwenn okazyon an, cheri. Ou aksepte Katrin Flè? M pa konnen. Katrin Flè, silteplè. Ok. Katrin Flè, pwomèt mwen w ap vin lakay mwen. E pa bò kote kay dam nan w rete? Wi. Men ok, m ap pase lakay w lè m sot lekòl. Demen si Dye ve? M p ap soti non, m ap tann ou wi Katrin Flè. Dakò. Ebyen ok Katrin Flè. Ok. M ap fè l aprè midi. Ok. Wou medam, ti gason sa tèlman pale nan zòrèy mwen, li fè mwen anvi fou. Maten, midi e swa, chak m kwaze avè l yon sèl pawòl. Oh oh, se mwen menm menm m kontan reponn li deja wi. Oh Faby. Oh Faby. An bon ti gason sa, zafè w tou sou kite yon lòt fi al pran tande. Faby, ti gason poko menm gon mwa non depi l ap koze avè m. An, bagay sa yo bezwen mwa? Hey, sa w di w la e sa wi. Si w kite yon lòt zanmi al pran tèt li la, l pa pran w ankò non, zafè w. Ah. M renmen l vre men m pa prese. Ah, ou renmen nèg ou, pran nèg ou. An, medam lè m soti n al achte yon bagay deyò a pou m manje tande. Ou ka ri, pa gen pwoblèm. M sonje depi premye jou klas la m te pale avè nou. M di isi a pa yon pak. Si yon moun konnen e kochon l te ye, l te dwe ret lakay li. O mèt la! O mèt la! Wi. Tout moun kanpe sou ban sou pye. Mèt la, m pa kapab non menm. Répétez après moi. Je dois respecter mon professeur. Je dois respecter mon professeur. Je dois respecter mon. Je dois respecter mon professeur. Je dois respecter. Silans m di wi! Ou menm demwazèl, apa w pa repete l? Mwen mèt la, m pa nan ba elèv yo non. Ou pa nan elèv yo. Pran valiz ou sòti. Wi, wi. Manman pa voye m lekòl la vin mete m deyò. Cheri avan m ta panse la wi. Kòman jounen lekòl la te ye? Trè byen. Ma chérie, m bezwen pase plis tan bò kote w. Sa se lè pa mwen, pa vre? Ki jou w panse papa w ap la? Vandredi. Jis vandredi cheri, m pap ka tann. Cheri, fon ti anbrase m, chalè kò w manke m. M prale wi, e ou m te pase wè. Wi mèsi cheri, ale non. Pa bliye vandredi a non. Non. Gade, i sot lekòl, i vini, i ta desire dra sou kabann nan, aryen i pa fè. Chekou ya la, malgre m dòmi atè, m bay dòmi sou kabann nan pou l abitye. I vini, e pa anyen l ap fè. Kounye a la ou gen pou wè i chita deyò a, dan se kikikiki. Hein? Li pa fè anyen pou ou. Gade m fiyan! Gade m fiyan! Ay! Gade m fiyan wi! Lè til papa! Kote w pitan m vin non? Manman. Vini. Chita la pita. Ase. Jodi a la, m sot nan jaden an, m pa rete twòp pase lide m frape sou ou, m vle vin pale ake w. E sa fè m plezi anpil. Pase jan m wè notab nan zòn nan e ap pale de ou, sa fè m plezi pase yo di m kit ou kwaze avè m anba bò jaden an, bò e chemen an, se toujou menm bagay la. Ou respekte yo, anpi Granmoun kou timoun, ou salye yo. Sa fè m plezi anpil nan bouk la. Sa vle di elvasyon fèt. E fò m di w tou, m vin la jodi a pou m di w e on ti kal nan pase istwa mwen menm aki manman w, epi ou menm pou te ka prepare istwa pase w Pou demen. Mwen menm ake manman w. Lè sa tou, m pa t konsa, ou konprann. Jan w ap gade m nan la, m pa t konsa, ou konprann. Lè sa, lè w wè yon jou dimanch rive, ou konprann, m fin abiye mwen, ou konprann, m dewoule kò mwen. Jan w ap gade m nan la. Fò m di w, m te macho anpil. Ou wè malgre sa, Manman w te tèlman bon moun e respekte tèt li. Li fè m fè 2 mwa. M fè 2 mwa 30 jou. M ap pale ake manman w. Jou ti pou fè 31 jou a, anpi se lè sa a, e, ou wè, chouch la pa t anba isi a non. Li te bò pye mapou a. E, anba pye mapou a, epi sou kote pye mapou a te gen yon jaden pitimi. Se la a midi. M pa janm bliye, a midi. Oh papa midi gwo solèy cho wi. Oh a midi manman w di m wi nou renmen. Lè sa a m ap ba w manti. Nou ri, nou ri, nou woule anba pitimi an. Ah E fò m di w se lè sa w te met pye. E ou wè, m ap di w sa, se yon lòd m ap pase w isit la. Toutotan ou pa gen 33 zan, laj ti Jezi, pou gentan fin prepare e ki klas w ap fè? Twazyèm segondè papa. Twazyèm, ou rete katriyèm, senkyèm, sizyèm pou w fini? Non, m rete segondè to filo. Segondè to filo. Bon, m pa bezwen konnen. E ti rèv ou, sa w ta renmen aprann lè w tèmine etid ou? Bon papa, kòm ou di e m wè w renmen. M. pral fè mè de fanmi. Pale mwa de sa. Fini w fini, m pale ak epè a epi m mete w nan men. Koulye a la, e a 33 zan, se lè sa, si gon ti gason k ap pale ake w, pa pale avè l bò chemen. Se vin sou galeri a la, e pa anndan isi a non, sou galeri a, pou w chita pou w pale ak li. Pou moun pa vin ban m tripotay. E fò w kanbe tèt ou. Pase ou gen avni w pou w prepare. Gade non, m p ap tèlman rete non pase m gen boba bouk la pou m desann, m al chanje bèf yo a kabrit yo. Se la ki silifi e. Pran 2 galon sa yo pitanm. Al plen yo pou papa w, pase m gon manyòk anndan la, e m a fè pou zòrèy te ka bouyi mwen anvan m pati la. Gade, pa mize non. Ok, pase m gen yon bèf yo pou m al chanje anba bouk, pou m te ka travèse avè yo, kèlke ti kabrit tou lòt bò a. Ale vit pitanm. Sou mango a non? Non, m ap moute sèlman. Enben ale non. Ok. Ok. Visye. Lè la yo baw manje pou manje, ou menm ou pa manje. Tèlman yon tòti w. Mèsi pou moman wi cheri. M ale wi. Ebyen ok cheri. Yo Zòy! Vin pale w! Vin pale w! Oh, apa w fè bat madanm mwen menm? Oh, ou ko marye? Hey pitit! Samdi a n pran yon plezi Basen Ble. Kisa? Men Faby ou t ale tou? No, m pa t la. M regrèt ou pa t la. M pa t ap ka la pitit. Hey! Oh oh, sa w gen la? Sa w gen nan kò m la? Depi aprè m tou pa santi m byen deja. Sa w gen la? Ah pandan n ap di sa depi samdi timoun m ap vomi. M pa ka manje anyen lakay la non. M vin pè manje kounya. Lestomak mwen tèlman chaje. M pè pou m pa vomi. Ebyen biskèt ou tonbe. Ah m pa konnen pandan w ap di sa menm kwasans mwen m pa wè. Ah si biskèt ou pa tonbe ou gwo vant. Ou t al nan ti dezòd? Ah ou konnen lòtrejou lè m t ale ka wa Gagi a. W al jwe boul ou pa met chosèt? Hey! Ah m pa ta kwè pou bagay sa ta vin rive m nan lè sa la. Sitou e poutèt sa m pa t janm vle nan renmen an. Men Katin Flon, renmen pa vle di ansent non, ou te ka pwoteje tèt ou. Kijan m konnen m pral pwoteje tèt mwen la ti a? N ale timoun m pa ka rete ankò, m santi m sou la. Ou fèb. N ale, n ale manman pou al kouche. Slow smoke. Ok. Ki mirak ou nan zòn nan la? M te bezwen m al lakay ou m pa jwenn. Kòman w fè ap vin lakay mwen ou pa di m Katrine Florent? Ou jis rete w debake sou mwen. M gon bagay enpòtan pou m di w. Sa w genyen cheri? Pale avè m non. Gary, ou sonje tout sa w konn ap di m yo? M pa bliye anyen cheri. Ou renmen m toujou? Ou konnen m renmen w anpil. M renmen w ke de je nan tèt mwen manman. Èske w prè a tou? Quand il s'agit de nous m prè a tou. Cheri, m gon mwa wi depi m pa wè règ mwen. M pa ka manje byen lakay la, m ap plede vomi, tout kò m pa bon. Règ la gen dwa an reta cheri. Epi manje a gen dwa se yon bagay ou manje ki ranje w. Men reta sa, dat m ap tann Gary, ansent m ansent wi. Kòman w ansent la Katrine Florent? Pa di m yon sèl fwa m fè ti bagay ansanm avè w la w gentan ansent pou mwen. Men gade yon sèl fwa moun konn ansent tou. Ebyen si w ansent Catherine Flon, chèche mèt pitit la, e pa pou mwen li ye, paske yon sèl ti fwa m pa kwè ou ka gentan ansent. Oh Gary! Chèche mèt pitit la. Kòman fè w pa konn afè m Gary? Pa manyen m tande machè. Gary ou pa t Pa manyen m. Gary! Gary oh Gary! Catherine, sa w genyen pou w ap kriye? Zizi bat ou? Mwen pa lè bat li te bat mwen. Sa m ap pase la. Oh. E kote w pral la? Anben ann al lakay la non. Non. Se pati m ap pati. Men blan tanpri. Rann mwen sèvis bay papa m pou mwen. M di l konsa, mwen kite l pou li. Epi tou di l konsa, Catherine Fleur renmen l anpil. Dakò, m ale. Dakò, m ap ba li l pou ou. Papa. Papa. Tonton! Tonton! M ap gentan kale zorèy lan, m pran yon ti kal ladann, m fè yon ti ji. Lè Catherine fè vini, l a fè manje a, pa vre? Ou gentan kale sa, nèg la. Ou visye konsa. Non, oh, pa fè sa tonton. Oh, oh. Bon, gade lè l ye, Catherine Flon poko antre. Li pa konn fè tout lè sa deyò, non? Ou avè l ki konnen, tonton. Ou menm avè l. E, tande w frape nan pòt la, gad tiyè sa a. Oh, tonton, bagay sa mwen a moun pa istwa, wi. Depi w tande moun pral fè manje, e lè sa yo gen pou yo vini. M al gade m wè kanmenm. Sa w vin fè la? Kot tonton m vini wi. Jan nèg sa visye, sa vle di ke tonton m ale papa. M pa wè konn bot kole. Tonton, nèg visye a k vin kote w, nèg ki visye a. Ti nèg visye sa. Nèg ki te batay avè m anba boulam nan. Fè antre non. Li te ban m kou tonton. M ap tou remèt li li. Ah ah, lage kòlèt ti gason an. Ou wè bib la? Kòman manman w ye? Li byen wi. Tonton. Eh, ti mirak, li mande bon wi. Nou pa bay moun nan manje a non tonton. Tonton, se Catherine Flon. Catherine Flon? Wi. Oh tonton. Sa l genyen? Ah, l ale. L ale ti bò. Lòt bò rivyè. Ah, li gen la li ka ba tèt li. A sa ye la? Li ta boukannen vre, mwen konnen m pa gen dife. Kasèt wi tonton radyo. An kasèt, mesye, depi lè madanm nan pa la, pran pran prete m. Ban mwen tonton. Ah! Pran prete m ti gason. Nou pa tèlman. Tonton, atansyon tonton. Oh oh, se pousyè a. Depi madanm nan pa la. Depi wè la e lòt bò a la. Ah! Kounye a la, ou gen pou wè dezòd li fè nan lekòl la, li pa. Ou gen pou wè dezòd li fè nan lekòl la wi. A dèyè m li pa vin dèyè m, li konnen m ap bat li. Papa, mwen p ap gen fòs pou m kanpe devan w. Mwen te oblije fè anrejistreman sa a jis pou m di w ke mwen renmen w anpil anpil. Jodi a mwen menm pitit ou Catherine Flon, mwen fin pa reyalize ke tout sa w te konn ap di m yo te chè pou mwen anpil e yo t ap pote m bon fwi. Edikasyon w pèmèt mwen pa wè ak ki figi pou m kanpe devan w. Sa k rive m la, nan sa m pral di w la, m konnen w p ap pote w byen, se vre, men se papa mwen ye. Fòk mwen di w li. Mwen kite move zanmi ak tèt mwen mennen m nan yon twou fè nwa. Papa, tanpri, mwen ta renmen di w sa k rive m nan, paske m kite yon lanmou trennen m nan yon sitiyasyon ke mwen rive ansent. Papa, mwen ansent. Jan moun nan kay isit nan lakou isit tripotay. Kòman m pral fè pou m danse dans sa? Ou mèt lage m, chache kòd. Ou mèt lage m, chache kòd. Kòman m pral fè danse dans sa? Jan m pale pitanm. Woy! Jan m pale pitanm, chache kòd. Ah, m tou chache kòd. Woy! Jan m pale pitanm. Woy! Woy! Kòman e bon an? Woy! Lage m pitanm, men se li m genyen. Li pa ka fè sa. Lage m bay dèyè. M di w lage m bay dèyè.